Men w pa fè l pou moun pòv non, paske w pa ka nan relasyon pou w ap bay plis. Pa gen relasyon Wildiana la. Se relasyon, ou konprann? Oh shit. E konsa bagay la ye. Ou pa nan fè l pou malerèz. Poukisa w pa ka Amerika ou chita ap pran malerèz. Ou p ap janm anyen nan vi w. E sitwon an, pouki w mete l pè a? Sitwon an. Ou pa vomi kaka. Ou pa vomi al fè san sitwon. Sant chawony lan p ap tiye w. Sa di moun nan fin fè dòbò yon kilòt nan mouda l fouk la se yon eksplozyon li ye wi. Se yon AK 47 wi. Men yo, m panse se te yon kilòt nèf wi. Pè a fò, ou genlè fè sa deja pè a. Kot dikte te fasil konsa? An e sa w t ap mache fè la? Moun nan retire soulye pou chode fouk la. Oh papa, enben lavi te fasil. Hey Rihanna, se pou moun nan fè dòbo wi ak kilòt la sou li pou kè pantalèt la santi kru pou l banm yon sanm Jovenel Moïse. Oh my E sa w t ap mache fè la pè an? E tout bagay depi m renmen m fè tout bagay ou met poupou nan yon asyèt m goute yon kiyè la anmè m a bwose bouch mwen aprè m gen 16 bwòs. E zonyon an, e zonyon an pè a. E Bon tou l manje kaka. Zonyon an e lè w pase lang nan nan reyon bounda w depliye reyon bounda. E si l poko sot benyen tou, fò fè zonyon an? Non, fò pa moun nan pran ti ben, fò l pase yon ti dlo nan bouch lemonn. Pou pa bagay gen movè souvni. Ah, ok. Men paske l ap fè kè w di, l ap fè kè w di, l ap fè w gen menm atitid a M tande yo di gon dan krab tou, e dan krab.